Bonjou, bonswa, medam e mesye, se yon plezi, se yon jwa, se yon kontantman e chak fwa ke nou jwenn okazyon sa a pou nou antre lakay ou, pou nou vin pote yon nouvèl emisyon pou ou, pou nou vin fè w konnen e kisa ki domine aktyalite a. E pa bliye si w apèn rejwenn nou, moun ki ansanm avèk ou a se Info Guerlens k ap prezante w emisyon sa a. E sa ke n ap mande w fè pou nou kapab abòne avèk paj la e like e pataje pou nou. E si tout fwa ke ou jwenn yon bagay, ou kapab kontinye pa fè videyo a pase e konsa gen plis moun ki kapab wè videyo a e yo kapab e kontinye aprann de bon enfòmasyon e k ap sèvi yo pou kontinye pakou yo. Byen, e kisa ki domine aktyalite a jodi an? E si ke nou ta poze kesyon sa a avèk kèlkeswa oditè oubyen oditris.